se al jwe pou kominote ayisyèn. Se chita la, moute, moute, moute Kanada, vin jwe pou kominote ayisyèn. Moute Lèzetazini Damerik, al jwenn yo nan Miami Beach, nan Miami, al jwenn yo Boston, kiyès ou wè k ap gade yo sèlman sof Ayisyen. Vin Kanada la, se sèlman al jwe sou Jarry a, oubyen y al jwe Montréal Nord, oubyen y al jwe nan kwen centre ville la, m bliye zòn sa jan l rele, non, yon kote m konn al, m te konn al manje lontan nan yon restoran nan uityèm etaj la anlè a ki pi bon pòtigè. Restoran nan kwen an la, yo menm yo pi ba l la, bagay ki ka pran yon 100 moun, oubyen bagay ki ka pran yon 50 moun, oubyen yon bagay ki ka pran yon 200 moun. Epi lè yo fè 200 moun nan, yo rele anmrey, anmrey, espas la plen. Medam, mesye, lè m wè Roody Roodboy envite o nivo de Plas Bèl, M mande èske se vre? Lè m al gade tout bon vre sou paj atis lan, mwen wè bagay pibliye. M di w kwè atis la e pa sou blòf li ye, e pa sou djòlè li ye. Paske m konn sa ki Plas Bèl. Mwen menm o nivo de kote ekip Rocky a jwe anba a deja anba a nan Bèl anba a, Centre Bell lan. M ale nan pwogram la deja. M ale nan Drake, m ale nan ti mesye Migos yo, mwen wè fason etranje a pèfòme. Pa gen anyen a wè ak Ayisyen. Ou chita, ou gad devan w nan sou sèn nan, lè w gade w wè on tèren baskèt. Ou wè menm baskèt ap choute, ou pa wè ki bò ou ye. Lè w gade w wè on pisin anba pye yo, epi w wè moun ap naje, ou pa konn ki bò bagay sa yo ye. E gade w gade anba pye w, lè w gade w on tèren foutbòl, ou on pakèt moun ap jwe foutbòl, ou pa konn kot moun sa yo ye. M di, kèt, avan ke kòb ou a lè w peye 150 dola w la, ou vin gade on bagay, men yo ba w spektak pou bagay la. Se pa sèl atis lan w vin wè, men ou wè bagay devan zye w, ou pran plezi w pou w wè jan sèn nan ap transfòme. Mwen, m al chita, m al pran san m gad bagay sa yo deja. Men lè ke m wè atis ayisyen envite pou pèfòme o nivo de Centre Bell, m poze tèt mwen kesyon, kòman l pral fè? Kòman l pral fè pou l anime? Paske m konnen souke piblik sa a, se pa yon blag li ye. Medam, mesye, ti bonnonm sa a ki rele Roody Roodboy la, ki san manman k san papa, misye gon talan enòm. Talan misye se wikenn sa a menm, vandredi a m konn talan an. Pou mwen menm nan bagay ayisyen ap blablabla, pou mwen menm m panse ke kòmsi fan gen dwa renmen w konsa. Se lè ke de moun ki pa konn lang ou a apresye w, ou travèse moun yo ak lang ou, avèk lang kreyòl la, mizik sa a travèse moun yo, se lè sa a m pral konnen atis la gen talan tout bon vre. Medam, mesye, ou mèt tande moun ap pale w de Olympia, sa yo son lòt bagay, tankou bagay sa yo e bagay ansyen yo ye. Olympia, medam, mesye, nan lakou Paris, Olympia, pou lwe Olympia se 25 mil ewo pou jwe. Ou ka pou lwe l pou jwe. Tankou yon pwomotè vini, l ap lwe Olympia 25 mil ewo. E Olympia, medam, mesye, li gon kapasite de anviwon 2824 plas anndan Olympia. Tande m byen sa m pral di a la. Olympia nan lakou Paris, lè yon moun al la ou wè l prèske tiye tèt li a. Menm si se pou kominote ayisyèn y al jwe, enben espas sa a, medam, mesye, se sèlman 2824 plas li genyen. E nenpòt kèl pwomotè k al lwe espas sa a, w ap lwe l pou 25 mil ewo. Medam, mesye, kote Roody Roodboy sot jwe la, pou yon pwomotè lwe Plas Bèl, medam, mesye, li gen yon kapasite de 10 mil moun ki pou chita la a. Li gen yon kapasite, tande sa byen, sètadi se kaziman, medam, mesye, prèske 5 fwa la valè, an tèm de kapasite, se anviwon 5 fwa Olympia. E se la, medam, mesye, Plas Bèl, se 2 milyon de dola ki konstwi Plas Bèl sa kote ti bonnonm sa sot jwe la. E Plas Bèl, medam, mesye, men li ap sot nan vesyè la la, avèk bagay moun an ayisyen, imaj la, imaj la transande, medam, mesye. Bat bravo pou Roody Roodboy. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la. M pran plezi m pou m bat bravo pou atis la. Medam, mesye, yon pwomotè ki vle lwe Plas Bèl pou lòt atis lan plis Roody Roodboy vin pèfòme la, ou sipoze gen 75 mil dola nan men w. 40 mil dola de baz, e anplis fò gen 35 mil dola pou sèvis. Bat bravo pou atis la. Men, èske n konprann sa m di nou an? Roody Roodboy pèfòme devan 10 mil, medam, mesye, fan. Laplipa Kanadyen, Kebekwa. On ti gwoup Ayisyen tou piti, tou zwit, menm remake w te, ou pa ka remake yo anndan 10 mil pèsòn ki plen Plas Bèl la. Plas Bèl konstwi pou 200 milyon de dola anndan Kanada la. E pou lwe Plas Bèl, fò gen 75 mil dola nan men w pou lwe Plas Bèl. Lè w ap lwe l pou jan de spektak sa yo, 75 mil dola. Men lè w ap lwe l pou bagay teyat, moun k ap fè ti jwèt, moun k ap bay tankou Jesifra yo, si Jesifra, Toto Bicha vin la yo vle lwe, si Mazora avèk lòt ti bononm nan, Pastè Blaze vin lwe, y ap lwe l pou, yo menm y ap lwe l pou anviwon 20 mil dola. Men spektak sa d'envergure konsa, 75 mil dola pou gen nan men w pou pwomotè rale 10 mil moun nan anndan la. Bat bravo pou atis la ki kraze sal la. Tande sa m di a. Se kesyon tande w nèg ap pale de Olympia devan Plas Bèl, Olympia. M pa ka di Olympia pa anyen paske se yon gwo kote li ye a Paris. M pa ka di l pa anyen. Men an tèm, medam, mesye, de kapasite, se 10 000 moun epi Olympia se 2824 moun. Moun k abitye jwe nan Plas Bèl, medam, mesye, kiyès yo ye? Se James Taylor, se Jackson Browne, se Tyler, the Creator, se Tizzo, Touchdown, ti bononm Texas la, se Vince Staples, se Kali Uchis, se Beck Jack White, se moun sa yo k abitye vin la. Ameriken sa yo k abitye vin la, gran atis sa yo, ak gran konsè, medam, mesye, entènasyonal ki abitye òganize la anndan Plas Bèl. Jamè, o gran jamè, depi kreyasyon sant Plas Bèl, pa t janm gon grenn Ayisyen ki vin pèfòme anndan la, medam, mesye. Mwen, John Colem Morvan, m santi m fyè de la prestation de ce précieux artiste. Bat bravo pou li. M twouve sa di. M twouve sa rèd pou yon atis vin pèfòme la, medam, mesye, pou tout televizyon, pou tout radyo nan peyi Dayiti, e pa de sa y ap pale. Medam, mesye, gade Plas Bèl. Gade Plas Bèl, medam, mesye. On stad plen a krake. Men tout, gade. Gade nan ekran, medam, mesye. Gade nan ekran pou nou wè kisa k Plas Bèl la. Gade kòman moun nan liy ap tann la rentrée de Roody Roodboy, medam, mesye. Men kòman moun nan liy pou antre anndan Plas Bèl avantyè. Atis pa nou an, Ayiti l soti. Se pa yon atis ki soti Lèzetazini, se pa yon atis ki soti a Pari, se pa yon atis ki soti Miami, se pa yon atis ki soti Brezil. La nan lakou Pòtoprens atis lan soti pou l vin la. Mwen se yon fyète pou mwen kòm Ayisyen ki dorijin ayisyèn. Hein? Se yon fyète pou mwen pou m wè sa. E m swete ke tout Ayisyen gen imaj sa yo. Malerezman, men wè, malerezman e sèl teknisyen m ki genyen yo. Èske w konprann sa ou p ap jwenn yo menm sou entènèt? Petèt Roody Roodboy gen dwa genyen yo li menm. Èske w konprann? M gen enpresyon menm Roody pa genyen yo. Èske w konprann? Si m te gen telefòn atis la, m ta voye yo pou li. Èske w konprann? Men kòman, medam, mesye, blan yo te sezi wè Roody Roodboy, misye fason l abiye, fason misye te prezante l sou sèn, fason l t ap danse, se te du jamais vu au sein de la Place Belle, medam, mesye. Men ni, tou. tout moun nèt, lè atis la pral rive, yo mete kran yo. E m kwè ke de vandredi swa a samdi dimanch, Instagram Roody Roodboy anvayi ak etranje pandan m ap pale avè w la. E pwomotè yo, a lè aktyèl, yo ta sipoze ap voye zye pou yo konn kiyès ki Roody Roodboy la, epi pou yo lage l nan spektak pou kont li, epi pou ti bonnonm ayisyen an kòmanse ap jwe pou 20 000 dola US, 40 000 dola US. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottoni sur la radio BBJ Internationale. Balanse! Tout moun balanse! Ey, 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 ey! Bèl fanm pou gon bèl fanm pou gon bèl djòl big cheve natirèl ou gen bèl djanm pou se bèl fanm depi wap mwayen mwayen tande pye mwen pa tranble ou mete ke sou kou m pa ka tiriti fè nan tout pozisyon nou gen ability mwen mwen gen pou mwen kòm estability pou ti djal Food sex and quality. Baby, so bad, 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 bad. So for me, baby, bad, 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 bad. Boom, baby, so bad, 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 bad. Prezante Canada, bad, bad, bad. Pa konn kiyès, kiyès, ou mwen se mwen pa Maradona. Envite tèt ou lò priyorito Madonna. Pi konpile pa tèt la tout kagola. Ou nou se kisa, hey, Maradona. Epi tout moun epi konsa, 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 konsa. One, two, three, four. John Colin Morvan, tu es le meilleur et tu resteras toujours le meilleur. Moun Paris, pwochèn fwa n ap envite, chèche Roody Roodboy, envite l Paris a Venise pou mwen tande. Pwochèn fwa n ap envite, envite Roody Roodboy nan Olympia anndan Paris pou mwen. Men stil de moun lè nou envite lakay nou, epi pitit nou ap soti, ap rantre sen e sof. Ok? Men stil de moun. Afè 7 kesyon de ti banbochè k ap mache boule kòb, boule kòb peyi a pou granmesi a, pa pi kite vagabon konsa vin bò kote nou. Mèsi anpil teknisyen, mèsi anpil, mèsi anpil e fò m te bay respè a avèk atis sa a ki arive pile kote l ye a, se yon rekò e l ap ra pou nou jwenn yon lòt grenn atis ayisyen vin pèfòme la ankò. E an verite medam mesye, se chè de poul ki te leve sou mwen vandredi swa. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. International. Bon! E Medam, mesye, Ayisyen k ap swiv nou patou, nou pral fon ti pale avè n. Se premye peyi an Amerik. Yon nèg ki reklame l kòm bandi legal arive prezidan nan tèt peyi a. Ki legalize le banditisme sur le sol national. Se pa yon blag m ap fè. M ap redi sa m di a. Nan listwa peyi Amerik yo, se premye fwa yon nèg ki reklame l kòm bandi legal arive dirije yon peyi an Amerik. Men gen anpil sitwayen ayisyen ki te kanpe pou di non! M gon nèg ki tou pwòch mwen kote m abite. Ki kite peyi a. A lepòk lè l wè ke kiyès k al prezidan peyi a, li rele Michel Martelly. Misye te o nivo de syanzimèn, misye mare pakèt li, li di l gen viza kanadyen, li p ap kite pou se gang, pou se bandi ki pral gen zam nan men yo, medam, mesye, pou vin asasinen n la legalman. E medam, mesye, depi larive de se gwoup gang o nivo de palè nasyonal, tout asasina nan peyi a legal. M te toujou di, nou pa t janm ka konprann mwen. Alepòk, sou Jovenel Moïse. M di gwoup gang legal sa gon sèl opozisyon anfas li l rele John Colem Morvan. E m t asime l. Paske gang sa yo pa gen opozan anfas yo. Paske yo gen 50 mil pati politik. Yo pa nan pati A, y ap nan pati B a. Yo pa nan pati B a, y ap nan pati C a. Si w bezwen konn kot gwoup gang sa legal tout bon vre, y ap eli sou diferan pati politik ke yo yo met yo met sou pye, ou pral rekonèt yo anndan palman an. Lè gen eleksyon w ap wè yo len ap choute sou lòt. E le pire, nan chak depateman pou pi piti yo gen 20 kandida. Yo tout nèt se phtk. Ou pral rekonèt yo tout se phtk nèt, ou pral rekonèt sa anndan parleman. M la pou nou demaske vwayou sa yo dè o depa. Sa k nan dwòg, sa k nan asasina, paske se sèlman stil de moun sa yo k fè pati gwoup kriminèl sa. Ki bay tèt yo non phtk on gwoup pati politik. Si w pa konn fè asasina, si w pa nan dwòg, si w pa nan vyole fanm, si w pa nan kidnaping, ou p ap ka antre nan yo. Y al dèyè alye yo k rele boukliye. Men yon lòt gwoup gang ankò. Sa yo responsab bwote dwòg e rantre zam nan peyi a. Se ladan w jwenn Gary Bodeau. Se ladan w jwenn Prophane Victor. Se ladan w jwenn Arios Jean Charles. Se ladan w jwenn Calix Valentin. Se ladan w jwenn drug dealer ki nan ki nan Sidès, nan Jakmèl la, Kaoli. E nou pa pè pale avè yo tou, medam, mesye. E yo k pou pè nou, nou menm nou pa ka pè yo. Se avantaj sa nou gen. Se yo k pou pè nou, nou menm nou pa ka pè yo. Paske peyi fini. Sa k fè nou pi mal nan peyi a? Pandan ke Michel Martelly prezidan nan peyi a, misye konstwi yon kay ki vo plis ke 9 milyon de dola. 9 milyon de dola sa misye aranje l avèk bòfrè l, yo mete yon, yo mete yon, yon pò anndan. Kay ki konstwi plis ke 9 milyon de dola. Se la zam antre, se la dwòg, ti chaloup yo soti Jamayik, tonbe